Alo? Ey, Ti Djo, kote w ye la menm? Ah, m te pale yon bagay avè w, ou pa bay, ou pa bay non menn, w ap fè fòkè menn. Monchè, e pa konsa, e pa konsa bòs pale menn. Ok? Kèt mesye. Nèg yo ap ban m pwoblèm nan biznis lan. Nèg yo ap ban m pwoblèm nan biznis lan menn. Kèt. Kot Sese? Sese! Wi patron. M pale w, silvouplè. M rele w epi w ap fè yon pakèt literati. Pran ti ji pou mwen nan frijidè a. Wi patron. Jan bagay yo ap dewoule pou mwen la non. Men li wi patron. Ebyen, rete lòt bò non, rete lwen non. Sa w gen la? W ap plede avanse, pot ti a mwen, pot ti a mwen. Epi w ap pran ton ji bon moun epi w ap mache sou moun nan moun. Ou moun konn yon maladi deyò bagay sa yo. Ap plede mache sou moun, mache sou moun. Kèt men, m gen pwoblèm avèk jan de moun sa yo. Moun nan yon maladi deyò epi l chita ap mache sou moun, mache sou moun. Bon mezanmi humm mezanmi gade kijan patron rasis oh oh humm e mele mele mezanmi kote m pran la hey humm avèk bagay coronavirus sa nap pèdi chèlbè nou avèk patron wi mezanmi. Bonswa. Se kiyès sa? Oh! Kisa? Manman Indji fè aksidan? Hey! Tèt chaje. Ebyen ok, mèsi, mèsi pou enfòmasyon, mèsi. Dakò? Mèsi. Tèt chaje. Daoudji. Oh, kòman w ye madam Jeannette? Mwen trè byen. Oh oh, kisa k pase la? Hey pitit, yon sezisman m sot fè la wi. Oh, kisa k rive menm? Manman Angie fè aksidan. Kòman manman Angie a? Hey, jan w tande l la. Se pa patwon rasis la? Wi, manman l fè aksidan. Ebyen fò moun ta di w sa wi. Sa k pral di sa? Men, si e si e te manman nou madam Jeannette? Sa e koze l, patwon sa twò dwòl. Mwen menm m pa prale. Si w prale, al fè sa pou li. Men mwen menm non. Anben, pa gen pwoblèm. M pral nan baz la la, m pral di ti mesye yo sa. L aprè sa m a rele w pou sa k pase. Degaje w, prefere w fè sa, mwen menm, m p ap kapab. Anben, pa gen pwoblèm. Salye moun yo mwen, madam Jeannette. Dakò. Ok. Sa k gen la ti mesye? Poze atè plat men. Monchè m pap ba w manti men, nan moman an la m gon bagay ki nan tèt mwen la, m bezwen jere yon fanm la, kòman nou kapab ede m? Yo men, chak jou se afè fanm afè fanm men. Kòman sa men? Monchè, m pap ba w manti men, e ou konnen kòd lonbrit mwen se la l koupe. Se yon bagay mwen renmen anpil, depi yo pale de fanm devan mwen, m pap ba w manti, m santi m nan plat mwen bwòdè. Ah monchè ou egzajere men, nou tou konnen gon maladi deyò konsa men, ah monchè men. Ey baz, m pap di w, m pap ba w manti baz, fè pridan men, bagay fanm sa li lè pou kite bagay sa papa. Monchè sa pa enpòtan pou mwen bwòdè. Ou konn sa k pi enpòtan pou mwen nan moman an la, se gon fanm nan menm m ap jere. Ah monchè men, ah mon, ou bay pwoblèm wi men. Degaje w pou marye men pou retire tèt ou nan sa w ye a baz. Bon, lè marye a gen pou l rive, sa ka rive m poko marye kounya, men m gen pou m marye kanmenm. Sa k pase tchou? Sa k gen la zantray? Gen menm. Ou nan baz wi freo. Ah, m nan baz menm. Mwen nan baz e gen pwoblèm. Ou lage baz la wi men. Manman patwon an nou an fè aksidan. Ki patwon? NG freo, patwon rasis la. Woy, men pwoblèm. Yo, Jis m vin nan baz la la mesye pou m vin di kiyès ki ta al kot patwon avè m. Bon, m pa konn pou lòt nèg yo, mwen menm m pap ka ale. Si lòt nèg yo ap ka akonpanye avèk ou pa gen pwoblèm, men m pap ka ale. E ou menm, sa w wè pou sa? Ye, mwen menm tou papa, m pap ka ale non frè. M pap fè yon pa la. Fo. Alright men, patwon deja patwon nou nèt wi. Patwon tout tan. Paske lè nou bezwen ti bagay la, li k ba nou. Enben mesye nou lage. Wi. Pa gen cho non zantray. Lage pou Tchami. Pa gen cho non. Oh! Manman, papa Lady. Yo kò. Yeah, poze ya man. Kèt mesye, pa son jounen la ye men, pa son jounen m pa fè anyen la men, nou kowona deyò ap anmède moun men. Kèt mesye! Waw! Eh, kesa? Kesa deyò a? Nou menm wi patwon. Nou menm wi patwon. E sa nou di mesye? Antre non, antre. Se jis yon bagay enpòtan nou vin di w wi patwon. Eh, fèmen pòt la non mesye. Kòman sa patwon? Eh, mesye, kanpe, kanpe pòt la mesye. Eh mesye, sa k pase nou? Sa n genyen? Yon bagay serye nou gen pou nou di. Ki bagay serye nou gen pou nou di? Bagay sipè enpòtan wi patwon. Sipè enpòtan? Wi. Si n te gen yon bagay sipè enpòtan e mwen m t ap di nou, nou t ap di kokorat parèy nou mesye. E mesye, e wè jodi a la menm, m toumante la menm, m p ap ka resevwa nou jodi a non menm. Patwon, nou pa gen kòb pou nou ba ou, men patwon, nou ka gen yon bagay enpòtan pou n ba ou tou. Kisa n gen ki enpòtan pou nou? Eseye mande nou non. E mesye, e fon ti bak dèyè mwen silvouplè. Fon ti bak dèyè mwen silvouplè. Pakèt, pakèt, pakèt bann, bann, bann nèg, depi yo bezwen lajan mwen menm, mwen menm. NG, NG, NG e papa nou mesye. Se pa lajan maestro, se pa lajan. E pa lajan kisa? Enben, enben mesye, èske nou vle m tande nou? Wi patwon. Enben, epi fon ti bak. E 2 mèt pou m ta ban nou, m ap ban nou 1 mèt, 1 mèt 50. M ap ban nou 1 mèt 50. Epi, epi mesye, epi m ap tande nou mesye. Se jis manman w ki fè aksidan, e pa. Manman m ki fè aksidan, mesye!